Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye zanmi m yo? Finalman, mwen vin eksplike nou e kilè e Guyana anonse vòl li yo. Men, anvan m ale pi lwen, pou nou ka, pou m ka ede nou anpil moun ki vle pran randevou pou viza Brezil lan, al abòne avèk on chanèl ki rele JLC. Men, lè nou fin abòne, nou pap regrèt. Epi m pa kwè sèlman l ap ede nou sèlman avèk e viza a. Finalman, depi nou rive nan tè a, m panse ke gen lòt ti bagay y ap ka ede nou. Paske se yon gwo, gwo, gwo bout tonton ajans de vwayaj. Alò, men ale, men m ap envite nou gade videyo m nan tou jiska lafen pou nou konnen kilè Giyàn ap bay pase pou antre Brezil. Alò, deja nou konnen vwa sa, se vwa Jetwo li ye. Alò, ban m yon ti kout tan, mwen pral rive sou nou imedyatman. Baw! Ok, mwen retounen pou m eksplike nou, zanmi m yo. Se ke jan nou ka rive konnen l lan, se ke Giyàn ap ouvri pòt li pou 30 mwa sa, ki se 30 septanm lan la. Men, 30 septanm sa, men poko gen anyen ki di ke li ap ofisyèl tout bon. Ke se yon mwa ke y ap genyen l. Paske sa k fè sa, chak lè ke li di genyen l, w ap wè gen yon kout avans ki fèt, toujou gen yon ti enkonvenyan. Men, sa ki koz sa, men swit toujou a pandemi an ki te pase an. Zanmi, se yon pandemi ki kraze, kraze mond lan. E se yon bagay ki bay lemond tèt chaje. Ok, men finalman, e 30 septanm sa, èske se yon mwa ki respekte vre jan m te di l talè an? Nou poko ka konnen. Men, si l respekte, m panse ke pou kilè dirèkteman, konpa ap pa ap vole menm nan zòn sa, nan Guyana, konpa ap vole ki se nan mwa, ki se pou 14 oktòb. 14 oktòb ap gen yon vwayaj nòmal. Alò ou menm ki se, ki pral, ki gen pou vwayaje, kòmanse ranje zafè w, menm jan mwen menm kòmanse ranje zafè m nan. Menm jan frè m nan kòmanse ranje zafè l lan. Alò zanmi m, se ti kout enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. Alò mil mèsi, mèsi pou ou menm ki te gade videyo m lan.